Veni, veni, veni. En état d'arrestation. Ok? Kòman sa? Fè kisa sa m fè? Non, mwen pa ka nan bagay sa. Non, mezanmi, sa pa pou mwen. Biznis pa pou mwen, m pa anyen. Non, li pa ka arete m, sa m konnen. M se sipèvizè pou m pa konn anyen ankò. Kòman ou rele, madam? Kòman ou rele? Kòman ou rele, madam? Kòman sa? Non, cheri, tande, tande. Fò m pale ak mesye a. Fò m pale ak mwen, m pa konnen. Ey, mwen menm m pa travay chak jou. Se maten m vin travay, pa gen gaz. Mesye? Wi, mesye. Konbyen galon gaz ou jwenn ki gen nan ponp lan? En état d'arrestation. Pou fè kisa? Pou mache nwa. Mwen menm? Ki mache nwa yo fè? Kòman mache nwa lan non? Men, m pa konnen kòman mache. Ou ka pran telefòn nan ban mwen, silvouplè? Kòman mache nwa la? Ki mache nwa? Sorry, nativite. Sorry. Se pa mèt biznis la te nou pa vann? Mèt biznis la te nou pa vann. Pa gen gaz, cheri, ak sa l ap vann. E pou vann li gen avèk dlo, ak sa l ap vann, sa l ap vann. Pa gen gaz. Fò m pase avèk mezanmi. Madam, se mèt ponp lan. Eskize, eskize. Sa m konn nan sa m ap fè a m nan la. Arete pou kisa? Pou kisa? Yo pa vle pale avè w non. Mesye, m ka pale avèk mesye a, bon, fè mesye pale avè l, m pa konn anyen nan sa l ap di m nan la. Mwen menm m pa chèf, m pa anyen. E chèf la pou yo kontwole m, m pa chèf. Yo bezwen mwen m pa chèf. Mwen k ap vann, men mwen m pa responsab anyen. Non, men m la m kanpe la. E la li. Kote misye? Li la. Bon, la l pa sòti. Plat nou ye la, wi, m ta la. Men mwen, lapolis, lapolis pran m, yo vin arete m la, yo wè. Oh, kite a, monchè. Ah, monchè, monchè. Yo vin la pou m bay, yo vin, gaz, gaz, baka, rapara. Kòman w rele? Men yo vin la, mi. Madam, madam, ou pa tande responsab ponp lan? Madam. Madam, al chita. Nou konstate genyen sètèn stasyon ki genyen gaz dyezèl la vrèman e se fèmen yo fèmen, yo pa vle vann gaz la. Nou pa konnen pou ki rezon. E konsta sa nou fè a, nou poze tèt nou kesyon, yo di gon rate. Èske se o nivo de stasyon de distribisyon yo oubyen se nan tèmino yo yo menm ki koz rate sa fèt? Nou tèl sitiyasyon, Leta pa kapab rete endiferan, enben se rezon sa ki fè ke nou menm nou fè vizit sa nan stasyon desans yo.